Pou enfòmasyon cheri mwen pa kite mari m. Mari m kite m. San papye nan peyi a. Lotre jou m te di yon bagay m wè tout moun pran yo fè yon tole avè l. M te di konsa, paske Ayisyen gen yon tandans lè yo wè 2 moun ansanm, yo pa konn vi moun yo, yo jis di, oh l mare nèg la l sesi l sela selòt bon. Non. M te di lè m te pran mari m se yon bouda chire l te ye. Yes. Bouda chire. Pa nenpòt bouda chire non. Bouda pa t menm ka koud. Yes. Eske pa gen anpil fanm anba live la la nèg nou son bouda chire l ye? Mari w, mennaj ou, fiyanse w la, li son bouda chire. Li pa ka fon merd finansyèman pou ou. Men w ret avè l. Ou ret avè l. Paske gen avni. Ou ret avè l. Paske gen lanmou. Ou renmen l. Se chwa sa w fè. Yon grenn fanm tankou m. M te ka pran nenpòt nèg. M te ka pran nenpòt nèg ki te ka ede m, ki te ka ban m lajan, ki te ka teke m, se pa genyen m pa genyen yo k ap file m. M te ka rive nan wout tou m dekouraje, m al pran yon nèg ki te ka okipe m. M a de ti bèl, m a de biblo nan men m. Ki nèg ki p ap pran m a de pitit sa yo? M se yon bèl grenn fanm kreyòl. Yon bèl grenn fanm lekti ekriti. Ki gen savoir vivre, qui sait comment faire, qui connaissent le comment et le pourquoi des choses. Nenpòt nèg te ka pran m. Men m te chwazi ret avè l, m pase mizè avè l, paske mwen te renmen l. M te yon bouda chire tou. Ann antre nan lojik la, se de bouda chire, de restan moun ki te deside ret ansanm. E de pa kanpe sou yon mèd. Pou enfòmasyon cheri mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Kòm m wè nou tout ap bat tèt poukisa l kite l, poukisa l kite l. Mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Gen yon gran diferans. E m fè dèzane ap goumen pou m pa t pèdi relasyon m nan. M pa kite mari m. Pou moun ki toujou ap blablabla. M fè 15 an m ap goumen nan yon relasyon. M fè prèske 5 an mizerab nan yon relasyon. E pa jodi a m t ap kite l. Nou pa t janm konn jan de vi m. Nou pa t janm konn jan m ap viv. M toujou vann mari m kòm on dye. E jiskaprezan nou konn on dye. Nou pa konn mari m. Paske mwen vann nou on dye. Paske se sa ke mwen vle nou konnen. Paske m t ap goumen pou relasyon m. Mwen vann nou on dye. Mwen ban nou on dye. Paske mari m se mari m, se a mwen menm li reveni pou m pwoteje idantite mari m, pou m pwoteje moun ke mari m ye. Menm si mari m te on mons, se devwa m pou m vann nou on dye. Jis paske w pa konn mari m, pa pale sa w pa konnen. Jis pa pale. Mwen vann ou on Dye paske se te sa ke mwen te sipoze vann ou. Se mari sa m te vle w konnen m genyen. M pa t vle w konn kiyès ki mari m. M pa bezwen w konn lè m goumen lakay mwen. M pa bezwen w konnen lè mari m di m m pa bezwen w, m pa sesi, m pa sela. Non. M ap parèt sou Facebook la, m ap parèt sou entènèt la, m ap poste on flè pou m montre w mari m di m I love you. Paske se moun sa m vle w konnen. Se moun sa m vle w damou. E pou jis mwen menm avè l nou ta divòse oubyen M pa konnen sa Bondye sere nan djakout li pou mwen avè l, se moun sa ke w ap toujou konnen. Paske m p ap janm kite w konn vrè moun ke li ye a. Fò m te fè yon ti pase sou sa pou moun ki di a, ki poukisa w kite l jodi a. M pa t ap janm kite mari m. M pa t ap janm kite mari m pa paske l se yon bon gason non. M pa t ap janm kite mari m paske se mari m. Se li Bondye te voye ban mwen, se li Bondye te chwazi ban mwen. Ke l te trete m byen, ke l pa t trete m byen, ke l te konn valè m, ke l pa t konn valè m, ke l te konn enpòtans travay mwen yo, ke l pa t konn enpòtans travay mwen yo, ke l te ankadre m, ke l pa t ankadre m, ke l te sekirize m, ke l pa t sekirize m, ke l te leve tèt mwen, ke l te bese tèt mwen, ke l, kèlkeswa sa l te ye a, l te leve men sou mwen, l pa t konn leve men sou mwen, ke l te konn di m mo sal, ke l pa t konn di m mo sal, kèlkeswa sa mari m te ye a. M t ap toujou rete paske m se yon moun ki lwayal. M se yon fanm ki lwayal nan relasyon, nan vi m an jeneral. M se yon lyon. M se yon lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, l pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M se yon moun konsa m ye. M soufri, m pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m, maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt, m rete nan maryaj la. M goumen pou maryaj m. Timoun, m chanje ganbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa. M chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè, m chanje yo plizyè fwa pou m te ka goumen nan maryaj sa, pou m te ka kenbe l. M rive yon kote, m pa ka goumen ankò. M pa kapab. M pa ka goumen ankò. M pa konn give up, pi gwo defèt mwen se sa. Paske m pa yon fanm ki janm pèdi batay. M pa yon fanm ki janm pèdi batay. Men lè w fè 15 an w ap batay, ou febli. M febli, m pa kapab ankò. M pa ka batay ankò. M pa ka batay ankò. M pa gen enèji a ankò. M pa gen menm enèji a ankò. M ap toujou renmen mari m, m ap toujou respekte l, m ap toujou la pou li. M p ap janm pa la pou li. M pa ka batay ankò, m fèb. Mwen fèb. Mwen fèb. M pa ka batay ankò. M travay di anpil. M batay di anpil. M pa kapab ankò. M febli. Pa gen anyen m pa fè. M fè tout sa m kapab. On grenn bagay ke m pa t ka fè. Grenn bagay sa m pa t ka fè l. Give up moun ke m ye a. M chanje moun ke m ye a. Mwen viv pou relasyon m. M fè tout sa m te kapab. M goumen, m goumen a fanm bò isit, m goumen a fanm bò lòt bò, m goumen a dis, m goumen a dat, m goumen a sesi, m goumen a sela. M pa ka goumen ankò. M bay vag. I give up. But mwen pa kite mari m. M pa kite mari m. M jis deside viv pou mwen. Kòm mari m pa dakò, pa vle relasyon ankò, kounye a m fokis sou tèt mwen. M fokis sou fè Blondy plezi paske Blondy pa t janm t ap viv Blondy. M t ap viv on moun ke mari m te vle, se moun sa l te vle. So m te ba l moun ke l te vle a. Kounye a m ap viv pou mwen. Blondy k ap viv kounye a. La vraie Blondy. E pou m tounen sou sijè sa ke mwen t ap di nou an. Yeah, anpil moun ki di ke, oh, yo te konn ede m, yo te konn sesi, yo te konn sela.